Quel est le nom du chef du base de 400 Mawozo, jeune homme? Le général, le général, le général. Fè vit jenòm, pa gen tan a pèdi. Depi avè m ba w leson pou m etidye. Tan m etidye men m pa twò. Le général, le général, le général 400 Mawozo, 400 Mawozo. Lanmò 100 jou, lanmò 100 jou. E ki bò baz sa te sitiye? Baz 400 Mawozo est située, est située, est située, est située. La même question. Baz 400 Mawozo est située à Croix-des-Bouquets. Bravo. Ok. Ok. Qu'est-ce qui s'est passé en 11 au 12 avril 2021? Et 12, 11, entre 12 avril, yo kidnape anviwon 5 pè avèk sa fanmi nan yo. Mezanmi, oh! Wi mèt la, yo di gen moun ki pa t pè tou, wi, gen moun ki pa t pè ki se fanmi pè yo, wi. Epi, avèk lòt pèsonalite, pa egzanp, de fransè. Ok. Ok. Ann ale. Kisa, lè yo fin kidnape pè yo, kisa prezidan an di avèk konsèy evèk la? An Ayiti, an Ayiti, le président Jovenel Moïse, lè yo kidnape pè yo, lè evèk la te pale, li te di pou yo fèmen tout legliz katolik avèk tout lekòl, avèk inivèsite. Jovenel Moïse pa di anyen. Ok. Ebyen nou etidye wi timoun yo. Yon dènye kesyon pou nou chak. Yon dènye kesyon pou nou chak. Lè fini m ap met 10 nan kanè nou. Nou tande? Ok. E ann ale. E kisa pap la di nan sa? Mwen menm mèt la. Mèt la, le pap pa ka fache, si i fache, i antre Ayiti, chèf 400 mawozo ka kidnape i tou. Ok, sa se sa w panse? Sa yo di nan leson an, mèt la, di nan leson an. Ah, ok. Mwen se leson li panse. M wè l la menm. Se yo pase, m panse yo pa ti de li. Ah, ok, sa m wè. Ok, dènye kesyon. Pou ou menm, ok. E... Men mèt la te bay anpil leson, mèt la. Oh wi. Pou ou menm, èske w panse si baz 400 Mawozo vin kidnape Jovenel, èske yo p ap ka kidnape l? E paske yo kidnape le prèt, yo kidnape gwo gwo moun yo. Le baz 400 Mawozo di konsa, kèlkeswa moun ki vini, li pa ka pa pase. Menm si yo ta jwenn prezidan Jovenel Moïse, y ap kidnape l pou 50 an. Ann Ayiti, Ebyen w te byen etidye wi. Si Lisifè desann, y ap kidnape l. Pwa yo twò lou, pa gen pwa pou yo aprè Bondye. Ok, ebyen ti mesye kot kanè nou? Woy! M veye kanè m nan mèt. M konnen m pa t ap konn leson an. Wi, mesye, nou sou bwa, wi. Oh, mèt la, mèt la, m konn leson, mèt la. Mesye, nou sou bwa. Mèt la, m konn leson, mèt la. Mesye, nou sou bwa. Ou panse nou pa fin ak kanè leson an? Wi, mesye, nou sou bwa. Nou sou bwa. Manman m te di m piga m etidye leson sa a, wi, mèt la. Paske o bagay kidnapin, si m al resite leson kidnapin pou baz 400 mawozo ka kidnape m tou. Ou pa wè moun sa yo, mèt la, yo kidnape wa vodou. Yo pran machin nan. Yo kidnape masonlòj. Yo antre legliz. Yo kidnape pastè. Kounye a yo kidnape pè. Mwen menm pou m ta e vin ak kanè leson m lè m fè bèl nòt pou nèg 400 mawozo. Sa k fè manman nou di pou nou vin ak kanè a, paske lepap te pale, nèg yo di si lepap santi grenn li plen men l, pou y antre Ayiti. Men mèt la m konn leson, m pa pran kou non. M pa pran kou. Ah, mesye. Se leson m konnen, e pase m pa menm etidye, se nan nouvèl wi m fè tout, m pran tout bagay yo wi, m pa menm etidye. Mwen kwè ke ou pa ka nou mèt poze nou yon kesyon pito. Poze nou lòt kesyon ankò? Wi. Ok. Poze nou lòt kesyon. Ok. Ok. Daprè Anèl Joseph. Anèl mouri wi mèt la. Oh! W ap fè nou etidye tout sa k pa bon yo. Ou mèt poze mèt la. Si w pa ka, ou mèt poze. Ah, sou Anèl wi mesye. Ou mèt poze. Anèl Joseph wi. Sa k koz li mouri? Ok, ok, ok. Men ban m poze nou yon lòt kesyon. Ok. Kiyès ki te voye François Duvalier ale an 1880, an 1986? Men menm mèt la. Ou ka ale. Pèp la. E ou menm? Mèt la, 1986, te gon opozisyon solid. Lidè a, se te Jean Bertrand Aristide, alepòk ki t on pè ki t ap milite a tout mas defavorize a, ki te vin arive mete yon fen ak diktati an Ayiti. Ok. Ou wè timoun ki te etidye, ou wè timoun ki konn leson? Ok, kounye a m pral poze yon lòt kesyon. An 86, m pa t la. M pa t la tou, non. Hey, k ap travay, apa nèg ap pase bè nan bouch mwen. Mwen vle di ou ka etidye leson sa e twò danje. Oh. E, ok. Yon kesyon m toujou, wi, mèt. Hein? Yon kesyon m toujou ap poze. Ah, ou te reponn kesyon pa w la? Hein? Ou te reponn li? Ok. Ebyen, mesye, a la pwochèn fwa, m ap prese pot kanè yo vini. M ap fè yon achte kanè aprè. Mèt la, mèt la, nou p ap janm vin ak kanè yo non, kidnapin nan twò wo. Toutan kidnapin nan pa desann, nou pa vle pou yo kidnape. Ou konnen depi ou fè bèl nòt mèt la, yo ka kidnape kanè a. Wi, yo, m konn sa trè byen, yo kapab. Kanè, mwen, gen kanè kidnape, kidnape. M p ap, m p ap, m p ap. Pa m nan kidnape, yo kidnape. M ap kite kanè m nan lakay. Pou yo pa kidnape. Pou yo pa kidnape kanè. Enben, se pou vin avè yon kaye pou met nòt la pou ou. Enben, si yo konnen se lekòl m ap vini tou mèt la, ou pa wè jan nou vini. Si yo konnen se lekòl n ap vini tou. Wi, y ap kidnape nou. Y ap kidnape nou, wi. Bon, si w wè yo, yo kidnape nou. Nou mèt ale mèt la. Nou mèt ale. Enben, ok, mèt la. Orevwa. Orevwa. A la pwochèn. Ok. Ok.